Li menm te nan lopital? Se li menm? Wi. M te pote pitit mwen al nan lopital nan jedi, yo te mete l nan UTI vandredi. Yo te mete yon gwo aparèy nan li, men kite l poukont li paske pa t gen pèsonn ki ka rete avè l. Ki laj li genyen? 5 an. Ou kite l sèl poukont li, wi, li dezespere. Sa vle di, yo kite l nan lopital ak yon gwo aparèy. Wi, sa se pitit ou. Ki moun ki te fè videyo sa? Se mwen menm ki te fè l, paske mwen te gen gwo konviksyon m ta bay yon bèl temwayaj. Chak madi m te vini nan legliz epi m te al nan lopital pou fè pwopozisyon mwen. Mete yon lòt foto, silvouple. Nan madi ou te vini, ou te fè pwopozisyon ak Bondye, nan menm madi a, yo retire nou tout aparèy sa yo. Wi. Jeneralman, moun ki pase, ki itilize aparèy sa yo, li santi mal anpil, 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 anpil. Men, nan dezyèm jou a, li anfòm, li byen. Yon jou aprè, nan mèkredi, li te koumanse manje, li pa t gen anyen, anyen. Ou geri, ti bebe? Kijan ou rele? Qual é seu nome? Nicole. Hã? Nicole. Ou byen, ou anfòm, Nicole? Wi. Ou pa t la ak manman w nan lopital? Wi. Ki moun ki geri w? Se Jezi ki geri m. Amèn.